Byenvini sou Gabinou Vlog Blog. Isit la, nou pataje moman lafwa, refleksyon ak enspirasyon pou ede nouri lespri ak nanm. Vin dekouvri avèk nou de tèm tankou lapriyè, lasante, fanmi ak anpil lòt ankò nan yon espas kote chak moman gen enpòtans. Mèsi paske ou fè pati kominote nou an. Ann avanse ansanm nan lagras ak lapè. Papa nou ki nan syèl yo, se pou nou rekonèt e trete non ou kòm sa li ye, yon non ki sakre. Se pou rèy ou a vini, se pou volonte ou fèt nan tout linivè. Mwen vin devan ou byen ba pou m mande w tanpri padone peche tout pitit ou yo k ap viv sou latè. Papa, m santi kè m lou, nanm mwen fatige lè m ap gade tout soufrans ki genyen e lè m ap gade anndan m nan lavi m tou tout doulè ke m genyen. Papa, fò m di w ke pafwa m pa konn sa pou m di, ni kisa pou m fè. E sa vrèman vrèman twouble mwen. Pa, m ap poze tèt mwen kesyon, kòman moun ki pa konnen w yo fè pou yo ka kenbe? E m ta renmen konn kijan pou m ka pale a moun ki konnen w yo, men ke soufrans lan anpeche yo vire je gade w. Papa, malgre tou sa m di w la, nan fon nanm mwen, mwen sèten ke ou toujou menm Papa a, menm Bondye a. Mèt mwen, m konsidere m alafwa tankou mikwo w ak opalè ke w sèvi avè l pou w kapab pataje pawòl ou. Pèmèt ke mesaj sa ke w ap pataje jodi a atravè mwen menm, li va pote verite w la bay pitit ou sa k ap koute a, san ke li pa gen okenn tach ki soti nan mwen. Mwen pwofite mande w pou w beni nanm mwen menm jan w ap beni nanm pitit ou sa. M priye w, Papi cheri, nan non Jezi Kris Sovè nou. Amèn. Zanmi pa m, kòman kò a ye jodi a? Kòman fanmi an ye? Pandan m ap reflechi a yon seri de reyalite lavi a, gon pwovèb ki monte nan lespri m. Petèt ke w konnen l. Bondye bon nan tout tan, nan tout tan Bondye bon. Gen moun ki di Bondye toujou bon. Men, m ap mande, kòman nou ka di yon bagay konsa a yon moun k ap soufri anpil? Kòman n ka di l a yon moun ki malad, ki pa ka jwenn swen, ki abandone yon kote pèsonn pa vin ba l lasistans, oubyen yon moun ki genyen maleng sou li, maleng yo menm menm kòmanse pouri, oswa ankò yon moun san ap vide sou li san l pa ka jwenn sekou? Kòman n ka di de paran ki pa menm ka bay pitit yo manje, ki pa ka voye yo lekòl, ke Bondye bon nan tout sikonstans? Kòman n ka di ke Bondye bon nan tout tan a yon moun ki viktim de vyòl, oswa de lòt fòm vyolans, de imilyasyon, de rasis? A moun ki ap sove pou lagè, moun ke y ap imilye, moun ki egzile, moun ke y ap pouse do yo, menm kote y al pran refij la. Paske yo pa menm ka viv nan pwòp peyi yo, ki tounen yon kochma akoz de vyolans ak lapèrèz menm moun ras avè yo, menm nasyonalite avè yo ap simen. Kòman. pou nou kapab al di ke Bondye toujou bon a yon legliz ke y ap pèsekite, yon seri de imigre k ap sibi mepri, enjistis nan men yon gouvènman? Kòman nou ka pale de bonte Bondye ki toujou la a yon fanm oubyen yon mouche ke y ap imilye paske li pa ka fè pitit? On paran ki pèdi sèl grenn pitit li genyen an, pandan ke tout moun sa yo se sèvitè Bondye yo ye, e yo renmen l a tout kè yo. Kòman nou ka di Bondye toujou bon a yon moun ke nou konnen k ap souri an fasad, men ke nou kapab devine ke kè l ap senyen, l ap kriye andedan? Yon moun ki gen twòp pwa sou do l, yo tann twòp bagay de li, li sibi twòp imilyasyon, li genyen twòp enkonpreyansyon ki gonfle nan lavi l. Kòman n ka al di yon moun k ap mande nan lari, yon moun ki pa menm gon kote pou l rete, ke Bondye bon nan tout sikonstans? Hein? Paske di yon moun k ap soufri ke Bondye toujou bon, si s on bagay ki di alalejè, yon pawòl ki di san konpasyon, li ka plis sanble avèk yon klou ke n al plante nan mitan abse ke moun nan deja genyen. Paske nan moman an, moman doulè a, moman pèt la, moman enjistis la, enkonpreyansyon an, kote moman sa sanble li deja yon fado pou moun nan, mo sa yo ka vin parèt se nan rizib n ap pase moun nan, oubyen nou pa bay sa l ap viv la enpòtans. Kidonk, nan chak sitiyasyon, keseswa nan soufrans ke moun nan gen nan kò l, soufrans ke l gen nan emosyon l, soufrans ke l ap viv nan sosyete a, kòman pou nou di Bondye bon nan tout tan, san ke li pa parèt yon pawòl ki vid, yon pawòl ki deranje, oswa yon pawòl k ap pase moun nan betiz. Men pou l parèt yon verite ki vrè, yon pawòl ki pou chofe kè moun nan, menm lè tout bagay parèt ap disparèt bò kote l. Labib pa kache jan de tansyon sa yo. Labib montre ke genyen de moun ki kwè nan Bondye, ki te rele, ki te di Bondye, yo pa konprann. Pwofèt Jeremi te rele, li poze Bondye kesyon, li di, Bondye, poukisa m ap soufri san rete konsa? Jòb te pèdi tout pitit li, tout byen l ak sante l. Jòb tonbe nan depresyon e Jòb mande Bondye, poukisa? Wa David, li menm tou, li te nan lapenn li e l mande Bondye, konbyen tan ankò w ap bliye m, Seyè? Genlè w bliye m nèt. Epoutan, nan tout kri sa yo, gen yon konviksyon ladan l. Bonte Bondye pa janm pa la nan moman soufrans yo. Li kapab parèt envizib nan je lèzòm pou yon moman pandan ke pwoblèm yo vide sou yo, Men bonte Bondye pa janm chanje. Bonte Bondye depann de nati Bondye, de kilès Bondye ye, e non de sikonstans ki nan lavi lèzòm. Jezikri li menm, li ede nou konprann se pa avèk yon diskou non, men avèk pwòp chemen ke l pase ladan l. Jezikri te konn sa k rele grangou, fatig, dlo nan je, lage pou kont li, e menm yon lanmò ki vrèman vyolan. Jezi konnen e l konprann lè nou mande poukisa. Epoutan, se atravè soufrans pa l ke pi gran byen ki genyen an, lesyèl te ban nou l, sali a avèk lavi pou toutan an. Se pou sa, pou n kapab konprann kòman verite sa a rive rete debou nan mitan doulè yo, nou pral gade ansanm kèk sitiyasyon kote Labib montre nou bonte Bondye menm nan moman kote l te parèt pi fènwa a. Lè yon seri de moun pa jwenn swen, lè yo lage pou kò yo, soufrans nan kò yo, sa fè panse a fanm sa a ki te gon san k ap koule sou li pandan 12 an. Li pa t gen pèsonn ki te sou bò l. Li tèlman depanse pou l jwenn gerizon, li vin pòv, li vin pa gen fòs ankò. Men l te jwenn gerizon an. Li te rejwenn dinyite l sèlman paske l te rive touche ke wòb Jezi. Bonte Bondye kapab manifeste l nan moman kote nou santi nou abandone. Li ka manifeste l non sèlman nan yon gerizon pou kò nou, men Bondye fè nanm nou vin tou nèf. Pou yon paran, s on bagay ki vrèman di pou l pa ka bay pitit li manje, l pa ka mennen l kay doktè, li pa ka pwoteje pitit la, oswa menm voye l lekòl. Nan Labib, nou jwenn istwa yon fanm vèv, yo pa mete non l, yo rele l vèv Sarepta, paske l t ap viv yon kote ki rele Sarepta. Fanm nan prèske pa t gen anyen ankò, li te rete on ti kras farin, on ti kras lwil. Men Bondye fè yon mirak pou li. Pou l pa t janm manke ni farin, ni lwil pandan te gen yon grangou ki t ap bat. Men istwa a pa fini la. Te gen yon lòt fanm ankò k pa gen mari. Li te genyen de pitit gason. Manzè te tèlman nan pwoblèm ke yo ta pral pran de pitit li yo pou yo ka peye dèt li yo. Men Bondye sèvi ak pwofèt Elize. Li fè ke yon ti gout lwil ke fanm nan te genyen vin tèlman anpil. Sa pèmèt fanm nan vann, li ranbouse dèt yo e l kenbe pitit li yo pa al fè yo fè esklav. Sa montre nou ke bonte Bondye se pa yon afè de chans ke l ye. Se li menm ki vrèman aji pou l sove e ede moun ki ap bat dlo pou yo fè bè, moun ki gen tèlman difikilte, ki pa konn sa pou yo fè, moun ki dwe ata menm grenn cheve k nan tèt yo. Labib pa kache vyolans ke yon seri de moun sibi. Tankou Tamar oswa Dina ke yo te vyole. Istwa sa yo se de istwa ki vrèman di. Yo montre reyalite brital enjistis ke lèzòm kapab fè sou moun parèy yo. Men, Labib raple nou tou ke Bondye li bò kote moun sa yo ki genyen kè yo k ap fè yo mal, tristès ap manje yo akoz de enjistis. Bonte Bondye, li manifeste li tankou yon refij, yon kote ke nou kapab al kache san nou pa pè pou yo pa vin atake nou. Tankou yon pomad yo pase sou maleng nou, tankou yon espwa lè tout bagay parèt tou nwa. Pèp Izrayèl la, li te soufri non sèlman de atak ènmi l yo, ke pèp la te oblije egzile, e se pa yon sèl fwa, men li te sibi tou pwoblèm mezantant ki te genyen anndan pèp la menm, kote yon seri de gwoup te konn ap goumen, y ap fòse lòt sa ki pi fèb yo sove kite vil yo pou y al kache lòt kote. Pa egzanp, destriksyon Jerizalèm nan, li te make yon moman ki trè difisil. E poutan, nan mitan tout doulè sa yo, pwofèt Jeremi te rive di, Seyè a pa janm sispann renmen nou, l ap toujou gen pitye pou nou. Bonte Bondye, li pa sispann nan moman eprèv yo. Men, bonte Bondye, li renouvle menm nan mitan tout sa ki fin kraze depatcha yo. Premye kretyen yo, yo te maltrete yo anpil, yo mete yo nan prizon, yo tòtire yo, yo te menm tiye yo. Men malgre tou sa, bòn nouvèl Jezikri a te kontinye ap pwopaje tout kote. Bondye bay fòs a moun ki vle rete fèm, men pandan ke y ap kwè nan li, menm lòske bagay yo difisil. Lapot Pyè ak lapot Pòl, de kretyen ki t ap sèvi Bondye, yo te viv jan de eprèv sa yo e yo ankouraje nou. Yo di nou konsa, nou pa bezwen sezi devan gwo eprèv sa yo k ap tonbe sou nou tankou yon gwo dife. Okontrè, fè kè nou kontan, paske konsa tou, n a kontan nètale lè gwo pouvwa Kris la va parèt. Si nou pa dekouraje, n a rekòlte lè lè a rive. Imigre yo, etranje yo, moun ki nan peyi kote y ale a, souvan konn maltrete yo, meprize yo. Yo inyore yo, se kòmsi yo pa moun. Yo fè yo souvan anpil enjistis. Men Bondye di byen klè, se pou nou renmen moun lòt nasyon sa yo tou, paske yon lè se sa nou te ye. Bonte Bondye a, ki sa l ye? Se renmen vrèman moun ke mond lan li menm li voye jete, menm si jistis la pa fèt tousuit, Bondye wè tout bagay e li pran swen moun k ap soufri yo. Seyè a pwoteje etranje k ap viv nan peyi a. L ap pran swen vèv yo ak timoun ki san papa yo. Men, li detounen plan mechan yo gen nan tèt yo. Se sa salmis la di nou. Nan Labib, lè yon moun pa ka fè pitit, se yon gwo wont ak yon gwo soufrans ke sa te ye, keseswa pou gason an oswa pou fi a. Sa fè nou panse a Àn. ke yo t ap pase nan betiz, ke yo t ap imilye. Men Àn leve vwa l bay Bondye, e Bondye ba l Samyèl. Sa ka fè nou panse tou a Zakari ak Elizabèt, yon koup ki te fidèl a Bondye, ki soti nan fanmi Levi, ki s on fanmi prèt ke Bondye mete apa pou sèvi l. Yo te konn menm doulè sa tou. Yo te soufri anpil. Men Bondye pa t bliye yo. Bondye tande priyè ke n ap fè an silans. Menm si pafwa repons li pran tan pou l rive sou nou. Lè nou pèdi yon paran, sa fè mal anpil. Pèdi papa nou oubyen manman nou, oswa moun ki te elve nou yo, sa ban nou gwo chagren, gwo doulè. Pèdi yon pitit, se yon bagay ki fè mal anpil, anpil, anpil. Nan Bib la, nou wè ke Jezi te santi doulè sa a lakay yon manman, e kisa l te fè? Li resisite jenn gason an ki te pitit madanm nan. Lanmò yon mari oswa yon madanm se yon bagay ki di tou. Pafwa menm, moun nan konn santi ke sensèman fò l al jwenn lòt la. Li p ap ka kontinye viv san li. Men Bondye vle ke pitit li genyen lespwa. Sila a ki mete kè yo ansanm, li pa bliye yo. Yon jou, lè Jezi va tounen, n ap ka wè ankò moun sa yo ke nou renmen. Bondye la pou l ban nou fòs lè nou kwè ke nou pèdi tout bagay e pou l ban nou espwa ke nou genyen pou nou rejwenn moun sa yo ki te chè pou nou anpil. Li gen pou l chèche tout dlo nan je nou. P ap gen lanmò ankò. P ap gen lapenn ankò. P ap janm genyen plenyen ankò. Nou p ap janm mouri ankò, ni gen moun pa nou ki mouri. Pafwa, nou konn wè yon moun pa nou k ap souri devan lòt moun, men nou konnen andedan l ap kriye an silans. Li fatige pa tout chay lavi a, pa tout sa ke y ap tann de li. Bondye di, Lèzòm gade sou sa ki parèt devan je yo, men mwen menm, mwen gade sa ki nan kè moun. Bondye wè sa ke n ap kache dèyè souri nou yo. Bondye konnen soufrans nou yo. Bondye pote chay yo avèk nou, chay lavi a, pwoblèm yo, maladi yo, mankman yo. Se pou sa, atravè pawòl ke l te mete nan bouch lapot Pyè, li envite nou pou nou lage tout chay nou yo ba li, paske l ap pran swen nou. Kòman pou nou di vrèman a yon moun k ap soufri ke Bondye bon nan tout tan? Se pa jis yon slogan ke l ye, men s on pwomès pou nou pataje, pou nou plante nan vi yo. Pafwa, nou pa ka kòmanse di moun nan sa touswit. Nou konn rive nan sitiyasyon kote nou genyen pou nou kriye a moun nan. Se yon kriye ki sensè, kote nou pataje doulè, soufrans moun nan. Menm jan Jezi te kriye avèk Mari ak Mat avan ke li te resisite Laza. Nou kapab, antanke kretyen, montre bonte Bondye nan aksyon ke n ap poze. Nou ka jis koute yon moun k ap pale san nou pa entèwonp li. Kite moun nan vide kè l. Paske pafwa, moun yo pa bezwen lòt bagay ke yon moun ki pou tande yo, ki pou koute yo. Nou kapab tou bay moun nan manje, pran swen l, ede l, pwoteje l, soutni li. Nou menm nou dwe sonje e fè lòt la sonje ke bonte Bondye p ap fini nan vi sa a. Bonte Bondye gen pou l manifeste nan lavi ki p ap janm fini an, kote li gen pou l cheche tout dlo nan je nou. Di ke Bondye bon nan tout tan, se pa ke nou nye soufrans lan, non. Men, se yon zak lafwa ki di konsa, menm si sou tè sa a, nou nan bafon fènwa a, bonte Bondye toujou la avè nou. E yon jou, nou gen pou nou ka wè l nan tout lajè l, gwosè l, pwofondè l. Men, pou ke pawòl sa a gen pwa, fòk nou menm, antanke kretyen, se pa sèl di pou nou di l, men pou nou montre l nan fason ke n ap viv li e n ap pataje l avèk lòt yo k ap soufri. Mwen envite w priye avè m. Papa nou, mèsi paske jodi a ou te raple nou ke ou bon, ou fidèl nan tout tan e nan tout sikonstans. Lè doulè a akable nou, lè nou pa konn sa pou nou fè ankò, lè dlo ap koule nan je nou an silans, ede nou pou nou kapab apiye nou sou ou. Pou nou depoze chay nou yo nan pye w avèk konfyans. Ban nou fòs pou nou soutni sila yo k ap soufri bò kote nou, sila yo ki pa gen fòs ankò, menm lè nou menm tou n ap travèse moman ki difisil anpil, paske nou menm tou se moun nou ye. Ranpli kè nou ak lespwa, paske nou konnen ke bonte w, li la pou toutan, e ke yon jou, w ap cheche tout dlo nan je nou. Nou plase fwa nou nan ou menm. E se nan non Jezikri ki gen tout pouvwa a ke m priye w. Amèn. Si mesaj sa a te fè w byen, pa ezite pataje l ak moun ki bò kote w. Ou menm tou, ou ka simen pawòl la kote w ye a, epi fè lanmou Bondye klere atravè w. E si w gen yon demann lapriyè, kite l nan kòmantè a. Gen kè ki sensè, sòlda lapriyè ki pare pou entèsede pou ou ak fanmi w. Mèsi paske w te la. Ke lapè Seyè a toujou avè w. Mèsi paske w te gade videyo sa sou Gabino Vlog Blog. Nou rekonesan anpil pou prezans ou ak soutyen w ki vrèman touche kè nou. Sonje pou abòne, bay yon like, epi pataje pou rete konekte ak kominote nou an. Se pou lavi w ranpli ak lapè, enspirasyon ak trankilite. N a kontre ankò pou yon lòt bèl moman pataj.